Madam, Mesye, Radio Alliance Inter, yon gwo bonjou pou nou tout. Se avèk anpil plezi nou, anbasad ayisyèn depi Chili, nou avèk Mesye Angelo, youn nan sitwayen ki, ebyen, fè le deplasman jodi a pou vini anbasad ayisyèn. Li temwaye ke li fè rezèvasyon lè a pou l vini fè anprent, men malerezman nou vini la, li pa ka fè tramite a. Angelo, bonjou, kòman w ye? E bonjou zanmi pa m, e m salye tout konpatriyòt mwen yo k la. E nòmalman, mwen vini anbasad la la, m soti jis nan sid. Lè m rive la, e nòmalman m pa t gentan rive anbasad la pou m te wè avi an, sa se 1. Sa k pase? Èske w fè anprent lan la pou maten an osinon n pa fè l? M pa fè anprent lan maten an. Ki vrè rezon an? Lè m vini, nèg yo, non sèlman nèg yo mete sou paj wèb yo a, gen lè ki disponib pou 25. Si nèg yo se pwofesyonèl yo ye, y ap manekal yon paj nèt, yon paj wèb. Nèg yo kisa pou yo fè? Y ap met yon avi sou. Si m pa vini la m p ap konnen. Men si yon paj, ou gen yon paj wèb, se sou li moun nan moute y al pran, y al pran lè. Men moun nan ou ap met avi an, nou p ap ouvri tèl lè, tèl lè sou paj wèb la, depi moun nan moute l wè l. Men m pa ka lè m vini an la m kite travay mwen menm m vin la, epi m kouri al peye nan bank, e lè m vini kounya la, yo m tande yo p ap vini. Sa vle di ki donk li pa bon. Yon fason nèg yo ak lespri aryere sa fò nèg yo chanje l mèt la. Nou nan venteyinyèm syèk, nou pa ka sèvi konsa. Epi non sèlman tou, non sèlman tou nou kite lakay nou pou nou wè, nou kite yon fanmi, nou kite yon fanmi k ap ret tann nou. Mwen m kite travay mwen menm. Epi non sèlman tou nou vin nan peyi a la pou nou an difikilte konsa. Y ap maltrete nou epi kounye a pou anbasad la ap maltrete nou konsa. Li pa bon menm, li pa bon. Paske pwoblèm papye peyi a, se youn nan pwoblèm ke nou andire la nou menm lè Ayisyen k ap viv ladan l. Nou soti lwen, gen ka soti nan sid, gen sa k soti nan nò, mwen m soti nan depatman de Latibonit, Senmak. Epi nou kite travay nou pou nou eseye vini la. Monchè sa a se. Imajine w. Men pèp la pa konn sa pou l fè la. M pa gen pwoblèm. Pèp la la nou pa konn sa pou nou fè. Mwen m pa gen pwoblèm non. Sa ki fè nou mal Angelo, se paske maten an la nou deplase pou nou fè anprent la, li pa rive fèt. Yon avi ki pa sifizan. Ou pa tou met yon ti bout papye nan pòt anbasad la. Men pandansetan ou gen yon paj wèb. Si nèg yo gen yon bon enfòmatisyen. Èske w konfime li pa sou paj wèb la pou li pa konfime? Jiskaprezan gen lè disponib la toujou. Gen lè disponib la pou 25 toujou wi. Jiskaprezan mèt la. Men si w moute sou paj la fò m ka wè avi an ki di ke ki nou p ap ouvri tèl lè, tèl lè, tèl lè sa n ap ouvri. Men si w pran yon ti bout papye, lespri akaris la fò nèg yo kite l menn. Fò nèg yo kite l, nèg yo nan peyi etranje, nèg yo wè kòman peyi a fonksyone. E fini tou men nèg yo ba yon kont. Poukisa nèg yo pa pèmèt chak moun ki la ki gen k ap manekal entènèt la ki kapab fè transferencia? Pandansetan kòb moun nan ou ka konvèti l, pèso an dola ou fè transferencia ou depoze l sou kont lan. M pa bezwen al nan bank, Banco de Chile m al pèdi tan m. Ou prèt avèk kòb la, bank lan di l gen mak li p ap pran l. E ou k fè lajan? E nou k fè lajan? Pou ou menm, ou panse l t ap pi nòmal pou yo te peye an goud oubyen nan yon an peso? Non, tout transferencia yo touche an dola, zanmi pa m. Tout transferencia w wè k ap fèt la, yo touche an dola. Depi w ap peye yon bagay sou nèt, se an dola w touche. Ou mèt ap peye yon bagay Etazini la, w ap peye yon pafen Etazini oubyen sou paj sit wèb yo, an dola yo touche, zanmi pa m. Ou mèt mèt remèt pèso Chile a, yo konvèti l, yo touche l an dola. Men poukisa ou pa ka mete, ba nou posibilite pou nou fè transferencia pou ou an dola? Nou fè l sou kont nou depi la avèk nou enprime resi an nou vin avè l. Nou pa oblije al nan yon bank, non sèlman gon yon sèl cuenta nan yon bank menn. M rive anlè pa de ayisyen, yon sèl cuenta nan yon Banco de Chile pandan se gen mi gon pakèt bank isi menn. Hein? Nèg yo nan yon sèl bank ou peye l pa bon. Non, Zanmi an pote rektifikasyon pou l montre ke Angel. Kèt, ah, misye lwen de sa m ap di a. Li make Banco de Chile, pa menm ples yon sèl bank li ye. Misye pa konprann sa m ap di a la. W ap filme la wi zanmi m. W ap filme la wi. Sa vle di ke li ta nòmal pou yo peye l nan tout lòt bank yo. Egzakteman menm jan Extranjeria fè l mèt la. Extranjeria gen yon kodigo, e pa ou pa wè lè w rive nan avèk papye Extranjeria, m antre nan Banco BCI, yo annik rale machin yo klip, ou peye, li moute sou kont Extranjeria, m pa bezwen ap chache sèvis Estado pou m peye, Banco Estado pou m peye. Men talè, talè, talè. Sa w konprann de aktivite kanaval ki rann ke aktivite a pa. Non men se li menm ki vrè motif ki fè yo pa fonksyone jodi an. Non, egzakteman, men m ap defann dwa m Chili. M ap defann dwa m Chili, paske wè kou oto rive, chak grenn ayisyen, chak grenn ayisyen sipoze yon defann dwa l. Mwen m vin la m defann dwa m. Angel, men sa m vle w konprann. Kòm etan done ke anbasad ayisyèn nan fonksyone sou òdonans Ayiti. Egzakteman. Plis ke Ayiti an konje nan moman an, gen kanaval, nan optik sa yo menm yo chwazi. Kòman ou menm ou twouve Ayiti? Ou wè l lojik pou nèg yo fè kanaval? Non bon sa se ou k pral di n kòman èske sa w panse? M pa gen pwoblèm nèg yo ka fè sa yo vle. Men sepandan nèg yo mete dè avi pou. respekte moun k ap viv, kominote ayisyèn nan k ap viv Chili a. Vrè motif la se paske yo pa avize nou. Yo avize w yon ti bout papye ki mete nan anbasad la, li pa bon. Ou gen paj wèb, avize moun sou paj wèb lan. Lè sa w pèmèt tout moun ki nan tout komin, rejyon yo, yo konnen. Ok zanmi, mèsi. E èske gen yon moun ki t ap ajoute kèlke mo? Si gon moun k ap ajoute kèlke mo. Pa gon moun? Ay Radio Alliance Inter. Nou gon zanmi. Bonswa zanmi m, kòman w ye? Kòman w rele? Frandi. An nou pale Frandi. Donk an rezime, donk pou m fè yon ti rapwòch de tout sa kòlèg la t ap di a. M raple m e sa k fè li enpòtan, swadizan yon moun ou lekòl, yon sèten de èv pou èt kite, yon nèg fò toujou metrize yo. Ok. M raple m gon patnè yo rele Doktè Jean Prasma, se donk an literati ayisyèn. Misye di Ayisyen mèt te nan pwoblèm, nan difikilte, nan tribilasyon, se ri y ap ri. Se kòmsi, epi vre sa misye di a alaverite, se sa l ye. Se kòmsi pwoblèm youn pa pwoblèm lòt. Wi, yo mèt te nan pwoblèm, nan difikilte, nan yon bann trouble, shit thing yo, yo toujou ap still ap ri nan pwoblèm, nan difikilte prèske. Ou wè sa m vle di a, se kòmsi, ann serye. Talè, e vrè motif la se kisa? Èske se paske jodi a yo pa fonksyone ki rann ke ou floustre pa rapò avèk mòd de fonksyònman yo mete anbasad la? Donk, efektivman, e pwoblèm majè a k poze a, kisa li? Donk, nou ankò twouve nou Chili, nou pa Ayiti. Ok. Pa t kesyon de se anbasad la, se Ayiti, pa Ayisyen li ye, nou Chili, se Chili nou ye, nou pa Ayiti. Men èske ou ka inyore sa? Donk, mwen menm, Se yon anbasad, li depann de peyi l. Sa m vle fè w konprann lan, kisa li ye? Se kòmsi yon peyi vin twouve l nan trouble la, nan shit thing yo, so yon pwoblèm ki tèlman tèrib, tèrib, depase tèrib. Ok. Yon nèg pa ka di m l ap fete kanaval. Sa m di la, moun ap fete kanaval pou l fèmen biwo, se kòmsi l ap fete kanaval, men yon pwoblèm la, se kòmsi tout moun ta sipoze e chita sou yon tab epi de refleksyon, se kòmsi pou yo fè tout bagay yo, se kòmsi ki estrateji y ap kreye pou wè kòman nou ka soulaje pwoblèm sa yo, peyizan yo y ap andire nan peyi a. Trè byen. Mistè Frandy, kite m mande w, èske ou te pran lè pou w te vin la? Donk efektivman, m pran lè pou m vin la. Pwoblèm ki poze a, nèg yo manke edikasyon, nèg yo manke fòme vre menm. Malgre Ayisyen m ye mwen menm, se kòmsi Ayisyen an fè bagay li pa fè bagay yo byen. Ann serye. Ou mete yon sistèm entènèt kote moun ap pran lè. Ou pa mete avi a, aviso a sou entènèt la pou montre ke se kòmsi lendi ap chome, se kòmsi gen kanaval nan peyi nou, p ap gen. Oh, yo pa mansyone, p ap gen. Se lè nou parèt la, anfas Polton nan la, nou parèt, nou wè avi a di tèl bagay. M di non, te gen yon kalabinero ki vini, nou di non, sa pa fèt konsa. Sistèm lan ou ta sipoze mete aviso a sou sistèm lan. Ou wè sa m vle di w la? Se kòmsi ou pa ka vin mete aviso a sou Polton kote devan anbasad la. Se kòmsi sistèm ki te ouvè pou tout moun ap pran lè yo e la ou ta sipoze mete l. Se kòmsi ou pèdi jou travay ou epi ou vini la ou pa jwenn sèvis. Moun soti Temuco. Waw, Temuco. Konbyen è de tan konsa ou ka evalye l? 9 è de tan. Waw, waw, waw. 9 è de tan, se kòmsi m vin la, se kòmsi m vin la m repran yon lòt tren ankò pou madi, madi jodi a m pa pase kounye a yo di se mèkredi ankò. Donk sa se yon shit thing li ye menn so dèfwa menm m ap panse menn so bagay ayisyen yo se kòmsi menn se yon pwoblèm. Epi nou menm antanke yon pèp ayisyen se kòmsi nou menm se vre yo vin inyore konesans nou an. Poukisa? An fonksyon de reyaksyon nou, jan n ap aji, se pou anpil moun pèp konnen. Trè byen, trè byen. Mistè Frandy, etan done ke ou di ou pran 9 èdtan pou rive la, sa w ap mande? Èske ta dwe gen yon anèks ki ta pou rann bagay yo pi fasil oubyen? Jan w wè kòlèg la di l deja, chak komin ta sipoze gen yon anèks ke pou tout moun te ka gen opòtinite pou yo pase al fè pyès ke yo bezwen an. Pa kesyon moun nan te Temuco, moun nan nan nenpòt komin ki Temuco, fè l vini Santiago, efektivman nan sant vil la. Trè byen. Ta sipoze gen yon anèks, e sa ta sipoze. E frè 25 dola yo mande pou fè anprent la, sa w panse de sa? Sa pa deranje? Frè 25 dola, e anplis pou m ajoute de sa lòt kòlèg mwen t ap di ankò, prèske, donk li ta enpòtan, se kòmsi pou mete plizyè bank an aktivasyon, ke pou yo te ka fè moun yo al peye frè 25 dola, prèske pa t kesyon de Banco de Chile, se kòmsi ta sipoze fè yon jan de bagay, se kòmsi bagay yo trè senp, se kòmsi nèg yo imajine yo antanke Ayisyen, prèske pa egzanp ann serye. Antanke yon pèp nwa, prèske nou gen anpil kapasite, nou ale nou prezidan Ozetazini, nou fè anpil bagay. Ou wè sa m di w la? Se kòmsi nou gen konesans se vre, men blan vin inyore l. Se kòmsi nou fè bagay nou, nou pa fè bagay nou byen, nou fè bagay nou nan klète. Ou wè sa m vle di w la? Donk, se sa k fè dèfwa menm sou m ap panse menm bagay ayisyen pa twò lè chak lè m panse de bagay ayisyen, se kòmsi bagay, yon seri de bagay nèg ap fè prèske. Sa ban m anpil pwoblèm prèske. Mistè Frandy, Radio Alliance Inter remèsye w. Wè sa m di w la, pa gen pwoblèm mesye patnè m.